fè menm? Mwen tout nèg e granmoun nan fin granmoun, nou p ap regle anyen nan tè moun yo. Laj k ap rantre. Gade, gade mèkredi a la frè m, m yon ti fanm papa, manzè vwayaje papa. Ah, e ou menm, sa w ap fè ou menm? Chè, m p ap fè anyen baz, antouka ou di sa m ap fè la yon ti di, m pral gade si m ka al achte kot vwazin nan la papa, yon ti pano m pral lage dèyè a la frè m. Pa janm vle rete anba yo menm. Pa janm vle rete. Sa yo m lage tande frè m. Fin granmoun nèt wi menn. Avan yè baz yo kenbe misye nan vòlè kay vwazin nan wi frè m. Si misye pale e tèt yo koupe wi. Se pa moun non frè m. Jan m gade misye la frè m, misye tèlman renmen bagay moun baz. Wè lè l gen pa l frè m. Li gen kò baz li ouvè ladan l frè m. Mwen yo kenbe misye nan ti poul moun yo anlè a. Ou wè ki kote m ap di la wi? Kay madan Joseph. Kay madan Joseph. Li gon frè l ki rele Josye. Misye vòlè li ye baz. Fini. Chen moun misye. Bèl po misye genyen baz. Bèl po. Chen moun. Oh! Yo jè. Sa k genyen menm frè? Poze maestro, apre sa sa k pase? Ah ou konnen n poze men. Avanse la non. Yo! Anvan yè frè m wè lè w vire a frè m. Tchiko pa moun non baz. Sa k fè w di sa menm? Tchiko di e vòlè ou ye baz. Ou vòlè poul moun. Kay madan Joseph la baz w al kenbe poul moun yo baz. Tchouko k di bagay sa menm. Tchouko baz. Yo pa konn figi misye menm. Misye gen yon jan w ap manje kay moun nan vre menm. E visye. Ou konn Tchouko pa moun tou non frè m. Vòlè fini baz. Tchouko di m al vòlè poul moun wi. Wi frè m. Pale frè m pa konn si w ap kontre avèk misye baz. Se de vòlè ou ye. Enben anpil respè freo. M pa te gade w vòlè vre wi. Nan gyèt manman w.